Bonswa tout entènot yo, mwen salye nou. E nou se Soldat Music Group, yon gwoup ki la pou ba nou mizik. M ap prezante m pou moun ki pa konnen mwen se Wenbon Flow, fondatè gwoup sa a ki se Soldat. Jodi a nou vin di w ke jodi a la ki 3 mas lan se birthday, se anivèsè Dameng Kings ki sòti jèn nan gwoup lan ki tèlman fò, se yon bagay ekstraòdinè. Dameng King fèt 3 mas 2009, kidonk 3 mas 2021 an fè l 12 an. Misye ap ba nou rap depi a 10 an. E misye sou mizik weekend nan, se fan m fan mizik sa a, e m ap pwofite di w ke ou menm k ap gad videyo sa a ki poko tande weekend nan, jis antre sou chanèl Soldat a, epi w ap wè weekend nan. Se yon bèl mizik li ye, tande l, pataje l. Jan m te kòmanse di w lan, jodi a se fèt Dameng King. M ap mande nou pou nou al nan kòmantè la, di misye Happy birthday pou nou. Sa ap vrèman fè nou plezi e li menm tou sa ap vrèman fè kè l kontan. Kite yon ti like sou videyo a, pataje videyo a, yon fason pou misye ka wè ke moun yo renmen l, moun yo ap sipòte l. Pa bliye ke a 12 è, mizik Dameng King la ap lage, mizik sa titre M antre la! Sa vle di mizik sa ap soti jou fèt li a la, jodi a la, ou menm ki renmen rap kreyòl, ou menm ki like rap kreyòl, ou menm ki renmen lè ti jèn ap fè efò, pa bliye, pa bliye, pa bliye, se ti jèn yo ki pa bay rap demen si Dye vle a. Se pa nèg ki la yo gentan fè tout sa y ap fè deja, ann ankadre ti jèn yo pou nou ka rive pi lwen toujou ak mizik sa, ak tandans sa ki rele rap kreyòl la. So, n ap di mèsi tout moun ki t ap gade nou, mèsi tout moun tou k ap sipòte Dameng King. Jodi a se yon bèl jou pou li e m konnen ke l ap sipòte l jan l kapab. Sòlda n ap fè gwòs tout fason. Fò n brase, fò n brase, fò n brase lajan. Jeremi ak Okap baby. Sipòte Sòlda, se sipòte yon bèl fiti nan mizik pou demen si Dye ve.